M ap di pèp ayisyen an, bonswa, bonjou. E non pa m se Master King, kòm tout moun konnen l. Depi bagay la li menm se yon bagay ki enpòtan, fòk nou pale. Paske depi w pa pale, wòch yo ap pale. Yon bagay m wè k ap pase Ayiti la, bagay la grav wi. Bagay la grav, men se yon sitwayen ki ta sanble wè e youn nan pi gwo rapè e Ayiti e jan m konnen se e Soupadeno. E gon sitwayen k ap pase sou gran ri a ki wè Soupadeno nan yon eta deplorab. E fizikman, moralman, Soupadeno pa bon menm. Mwen menm, èske m ka kouri di pèp ayisyen mechan anpil? Oubyen, èske se pèp ayisyen pou m di? Oubyen, èske se moun ki responsab yo, ki la pou sa, ki pou pwoteje moun, byen ak lavi moun yo, èske se yo pa yo menm pou nou ta kondane? Paske, si nou te fè l, m panse si nou te fè l pou Black Alex, nou ka fè l pou Soupadeno tou. Si nou te fè l pou lòt atis, anpil lòt atis ki te nan pwoblèm, difikilte, sante, ekonomik, nou te fè l pou yo, men pou ki rezon nou pa ka fè l pou Soupadeno? E nou konnen Soupadeno se youn nan rapè epòk 1990 yo, se te yon gwo rapè, e jiskaprezan, nou kapab di, petèt li gen dwa malad tou, sa, tout moun ka konprann sa. E m byen kwè li te ale nan yon konkou chante nwèl, epòk lè Telemax te egziste, m panse gen anpil moun ki te ka gentan konn Telemax. E li te chanpyon nan konkou sa. E ankò li te chante anpil lòt chante, li te ansanm a Master G, li te ansanm, pa fòseman ansanm a Original Rap Staff. E kote li te konn chante manmzèl, lè manmzèl ap pase, bèl chante tout timoun, w ap tande chante sa nan bouch tout timoun. Ou menm ki gen 30 an, 40 an jounen jodi a, se si ou te konn Soupadeno byen lè l te sou sèn. E ou ka moute tou sou YouTube, ou ka al gade ansyen videyo Soupadeno yo. Men, gen anpil atis aktyèlman la, m panse ki te kapab mete men ansanm pou te kapab bay Soupadeno lavi. E nan eta Soupadeno ye la, li prèske, bon, m kapab di li pi prè lanmò ke lavi, paske lè w gade eta sante l, jèn ki t ap pase, ki te wè Soupadeno sou gran ri a, ki te pran videyo, ki te filme l, ki te voye l sou YouTube a Facebook la, misye fè yon travay, misye fè travay pa l la li menm. Li fè travay la, li fè bagay la rive nan je nou, e li fè bagay la rive nan je nou, li fè l rive nan zòrèy nou. M panse gen lòt atis, kon Ayiti gon pwovèb ki konn di tout doulè fanm se pou fanm, enben tout doulè atis tou ta dwe pou atis. Paske m pa kwè Soupadeno fè mal ase pou l ta rive nan yon eta konsa. M pa kwè se mal li ta fè ase pou nou ta kite Soupadeno ap mouri nan kondisyon sa. Paske te gen anpil atis lontan ki te mouri nan kondisyon sa. Nou sonje Limann Kazimi te mouri nan yon eta deplorab, pov. Eske nan tan sa, nan 2018 la, la nou kapab aksepte yon bagay konsa? Mwen m panse se yon bagay inakseptab li ye, paske sa e nan je nou tout li ye la, sitou e nan Pòtoprens, Soupadeno, e dayè l pa kache andeyò e pou l ap deperi, nan je nou tout, nou konn ap pase sou gran ri, nou konn ap pase plas Sentàn, nou wè Soupadeno nan eta sa. E m byen kwè lòt televizyon e medya yo konn al eseye wè si yo te kapab fè ti entèvyou avè l avan l te nan eta deplorab sa. Enben, mwen menm, sa m ap fè nou konnen, tout moun ki kapab pote men kole pou sove lavi atis sa a, pou ta jwenn yon fason pou nou te kapab ale mete men ansanm, pran l al lopital avè l, fè ba li swen, bon jan swen. E aprè l fin jwenn swen sa yo, e sante, anfèt fizik li ta nòmal, fòk nou ta mennen l tou nan lòt lopital pou sèvèl li, pou sèvo li. Paske m panse moralman, m panse li ka pa twò nòmal. Fòk omwen yo ta mennen l nan yon lopital ki fèt pou sa. Pou n wè si n te ka sove lavi atis sa oubyen pou l te ka repran sèn ankò. Nou gen anpil gwo atis ki nan paleman ayisyen an, nou gen Don Kato, nou gen Jacques Sauveur Jean, e nou gen Gracia Delva. Men omwen, mezanmi, k ap bay anpil lajan. Pa egzanp, n ap gade chak senatè sa yo, depite sa yo sot resevwa yon valè lajan la a, e pou rara ak kanaval ak rara pwason, pou yo manje pwason, pou yo danse rara. E pi nan menm epòk la tou, e jèn nan t ap pase, l wè Sopadino nan eta sa a, Li filme Sopadino epi l voye l sou rezo sosyo yo, men tout moun wè l. Men m pa di, m pa pale de lajan nou non. Men m di omwen nou te kapab ede atis sa, sove lavi atis la. Retire l nan mizè sa a ke l ye a. Sa ka rive tout moun. Petèt yon erè l te fè. Sa konn rive, se imen. Nou tout se imen. M pa rete kwè n ap di bon, gen moun ki ap di bon se sa l fè l ap peye. Non, sa pa egziste. Sa pa egziste. Eseye pou n wè si nou te kapab sove lavi atis sa mwen menm. Mwen menm m fè travay pa m nan la aktyèlman. Sa e travay pa m nan m ap fè. Nou menm, nou gen lòt travay nou ka fè. Si nou pa vle tou, menm jan yo te pran senatè a, pa senatè a te gen yon pwoblèm la, e pandan l nan chanm nan la, yo pran l imedyatman, yo gentan mete l nan elikoptè pou 19 milyon dola ameriken, pou y al ba l laswenyay nan lòt peyi. Enben, e atis sa, e pa moun li ye? Eske yo pa menm bon nou pa mande pou yo transpòte l nou mande la a Ayiti la a menm li ka ale nou kapab mete l nan lopital Ayiti pou nou ba l swen jiskaske l bon fizikman men sèl bagay m ap di nou si Soupadeno mouri la a nou pa gen anyen n pral di non nou pa gen anyen n pral di. Talè n pral pran lanmò sou Badeno, pale anpil, fè radòt, di sesi sela. Poutan men l te la, li poko mouri. Gen bagay, nou ka sove lavi. Jiska prezan l ka sove. Piga se lanmò l n ap tann. Pou mond lan pa wè nou mechan. Nou deja pote vye non deja nou menm Ayisyen. Men fè yon bagay. Pou n sispann pote vye non. Kòb sa yo k ap gaspiye nan leta, ba l yon ti swen avè l. Leta, m panse gen branch nan leta ki responsab byen moun avèk vi moun. M panse gen branch nan leta a konsa. Men bagay sa tout moun wè l. Ou menm ki responsab, ou menm ki nan pòs ki responsab jan de bagay sa yo, se si ke lè w al lakay ou oubyen nan televizyon ou ye dèyè biwo w la, w ap gade lè w moute sou Facebook oubyen sou YouTube ou wè bagay yo. Pa kite l mouri atè a, pa kite l mouri sou gran ri a tankou chen. Tankou, e pa nenpòt chen non, tankou chen malere. Nou mechan. Waw. Sa tap tris anpil si Soupadeno mouri la tankou chyen. M pa kwè l, m pa kwè Soupadeno. Oh, m pa kwè Soupadeno humm merite tout bagay sa yo, m pa kwè paske nou ka eseye, nou ka eseye kanmenm. Eseye wè sa na fè pou Soupadeno. Son gwo atis li ye. Men li aktè tou paske li jwe nan film, film ayisyen. Eseye sove lavi atis la, se sa map mande, sove lavi atis la avan l mouri men la sou gran ri a. M pa menm kwè menm kote l genyen pou l dòmi nan eta m wè l ye a. Yon sèl bagay map di nou, si Soupadeno mouri la, pèp ayisyen, nap mechan anpil. M ta swete tout moun, Youn di lòt, bouch an bouch. Ou menm k ap pase, si w gen yon kote pou w resevwa sou Padeno, omwen ou ka mete yon enfimyè sou li. Si w fè sa, sa se yon premye palye, m panse lòt yo, yo va pran li, y ap ba li, yo pral mete l nan lòt, nan pi gwo, nan youn nan gwo lopital ki nan Pòtoprens yo, yo ba l tout swen ke l merite yo. Men pa kite l mouri. Sou Padeno ka viv. Li pa gen anyen la pou l pa ka viv. Yon sèl bagay m ap di nou, atansyon. Jodi a, se ka pou, se kou pa sou Padeno. E demen, li ka yon, li ka kou pa yon lòt. Pa kite sou Padeno mouri.